Bonjou oubyen bonswa, byenvini sou chanèl paw la ki se TG Prod, ki se Team des Grands Productions. Jodi an nou vini nan yon nouvèl videyo sou chanèl paw la, kote nou jodi a nou pral pale w de Gran P, ki se yon atis afriken e nou konnen gen anpil moun ki konnen Gran P konsa tou m pa konnen èske gen ayisyen ki renmen Gran P men jodi an nou pral fon ti pale de mesye sa yon ti biyografi yon pakèt bagay ke w pat konnen konsa tou ke w te inyore sa kapab rive tou li motive vi w gen de bagay wap fè nan vi an pafwa w konn vle dekouraje men pa rapò avèk sa yon moun fè sa kapab arive pèmèt ou dekouvri yon pakèt bagay. Si w poko abòne avèk chanèl la se pou la premyè fwa ke w rive sou li nap mande w ke w kapab abòne avèk chanèl la si w poko fè sa e bay video a yon like sa ap fè nou plezi anpil e kite yon kòmantè pou nou kap ouvri kè nou plis de jou an jou. Gran P. Vrè non misye se Moussa Sandiana Kada. Li fèt a Sangiana dans le Nabaya à Guinée. Se konsa kote misye fèt la li rele. Misye se li se yon aktè, li se yon konpozitè, li se yon atis, se ke misye fè yon pakèt bagay malgre jan w wè ke l ye a, malgre ke li pa arive devlope, men li jwe nan yon pakèt fim afriken, li konpoze mizik antanke yon gran atis. Li soufri yon maladi ki rele pwojerya. Pwojerya se yon maladi ki pèmèt ke moun nan li pa arive devlope jan ke l ta sipoze devlope antanke tout moun nan. Sa vle di moun nan rive nan yon wotè, li pa janm arive devlope, e wotè moun nan rive lè w gade moun nan w wè moun nan sanble ak yon granmoun, jan ke w wè gran peyi a men l pa arive devlope, maladi sa li rele pwojerya, li anpeche l arive grandi. Men tout rèv Gran P pandan malgre jan ke l ye an, tout gran rèv li se pou l te devni yon gran atis nan mond lan. Se te pi gran rèv Gran P, se devni yon gran atis nan mond lan. Ebyen jounen jodi a nou kapab di w Gran P li frape anpil nan zòn frankofòn yo, sitou nan zòn an Afrik lan, Gran P fè yon gran siksè nan moman ke n ap pale ansanm avèk ou an. Tout rezo sosyo yo se yon kesyon de Gran P pou fason ke misye li ye. Men youn nan bagay ki vrèman etone nou de Gran P, se lè misye ap pale ou pa menm ka tande egzakteman kisa l ap di nan pawòl li a, men sa pa anpeche gen moun ki renmen l lè l ap jwe sou sèn, gen anpil moun ki renmen tande li, lè l ap chante, gen anpil moun ki renmen tande li. E lè w ap tande mizik Gran P, ou kapab pa menm arive tande sa ki Gran P ap di nan mizik yo, men sa pa anpeche ke gen moun ki renmen l. Ou menm si w poko tande kote Gran P ap pale, se pou la premyè fwa ke w vin sou chanèl la, oubyen se pou la premyè fwa ke w tande pale de atis sa ki rele Gran P, n ap fon ti kanpe videyo a, nou pral fè w tande kòman Gran P ap pale, epi di m nan kòmantè a èske ou tande sa Gran P di yo. Ann swiv. Volcan, Volcan, c'est mon frère, c'est mon grand frère, c'est mon, et dans ma famille. C'est ma famille, Volcan. Ça, c'est mon grand frère, ça. Comment Volcan, Continent, c'est mon frère, c'est mon grand frère. Ah ouais, ouais. Avec mon frère Gracie aussi. Mon frère Gracie, je salue. Wi, ou sot tande talè a kote Gran P t ap pale vrèman. Men ou pa ka tande reyèlman vre kisa Gran P di nan tout pawòl li yo. Daprè sa ke yo di, yo di misye jwe nan yon pakèt konsè nan mond lan. Se ke misye li menm, yo envite li nan yon pakèt konsè. E misye featuring avèk yon pakèt gran atis an Afrik. Atis an Afrik sa yo, yo pa twò popilè an Ayiti. Site non yo pou ou, sa p ap twò gen valè, ou p ap menm konnen yo, men nou pa menm bezwen site non gran atis afriken sa yo, men atis sa yo plis fè hit an Afrik. Site atis ameriken, nou te kapab site kèk ladan yo, paske non atis ameriken yo vrèman popilè an Ayiti, men atis afriken sa yo pa twò popilè an Ayiti. Men Gran P, fason Gran P ap fè aktyalite nan mond lan, li vrèman, vrèman fè bri an Ayiti. Yo di nou ankò an 2009, te gen yon koup d'Afrik ki t ap fèt nan peyi Ejip. Ok, koup d'Afrik lan ki se kan nan, ebyen Gran P se te atis envite nan kan nan, nan peyi Lejip, nan kapital la ki se Kèr. Ebyen Gran P li menm li te atire yon pakèt moun nan moman sa. E foul moun yo te vrèman, vrèman. vibre pa rapò avèk sa ke nou ke granpe li menm li t ap fè nan moman an. Li gen yon gran manadjè ki vrèman sipòte li, manadjè sa li rele Sidiki Diabaté. Se manadjè sa ki ap sipòte Gran P nan mouvman mizik li an. Se ke nou kapab di ke Gran P rèv li a rive reyalize. Men pou rèv Gran P sa te reyalize, li pa t gade sou kò fizik li, li pa t gad sou bote li, men li te fikse zye li sou rèv li. Ou menm, pafwa nou gen anpil rèv, men pafwa nou tande sa moun ap di, sa moun ap di de nou, nou gentan dekouraje, nou gentan anvi bay vag, men Gran P li menm, objektif li se pou l te devni yon gran atis. Gran P gen albòm ni ki rele Ikadi Nanna. Se konsa albòm Gran P a li rele, se ke m kwè ke lè albòm sa rive sòti, m kwè gen anpil moun nan mond lan oubyen an Afrik ki ap sipòte Gran P nan albòm nan. Kòman, konbyen lajan ke Gran P li menm li genyen? Èske Gran P marye? Wi Gran P gen yon fanm nan men l aktyèlman la, jan ke n ap gade sou ekran bèl dam sa. Kesyon k ap poze, èske dam sa se renmen l renmen Gran P oubyen èske se lajan Gran P yo ke l renmen? Di m nan kòmantè a daprè w menm, èske w panse dam sa vrèman renmen Gran P oubyen èske se lajan Gran P ke l ap manje? Men sèl sa nou kapab di ke dam nan li pwouve lanmou ke l gen pou Gran P atravè lè rezo sosyo, malgre Gran P li menm ni piti, men sa pa anpeche li anbrase Gran P an piblik pou tout moun kapab wè reyèlman vre lanmou ke l gen pou Gran P. E Gran P te ofri manzè maryaj. Ok, Gran P te ofri manzè maryaj. Daprè sa ke nou jwenn, lajan fransè a, li pa lajan peyi Gine kote ke nou kapab di Gran P ap viv lan, li posede yon afè 60 milyon fran CFA konsa, lajan li menm li rele, se pa dola, ni pa kanadyen, se konsa nan peyi Gine, lajan rele. Li posede yon afè 60 milyon FC fran. Bon, nou pa raple nou monè a, men se konsa ke lajan li menm li rele. Li posede 60 milyon. 60 milyon, m p ap ba w manti, se yon vrèman, vrèman, vrèman anpil lajan. Yon moun ki ta posede 60 milyon de goud, m p ap ba w manti ke li pa vrèman, m kapab di ou milyonè oubyen yon milyadè, men pa rapò avèk peyi ke w viv la, ou se yon milyonè nan peyi kote w ap viv la. Paske milyon se pa yon ti bagay piti ke l ye. Nou kapab di w Gran P li milyonè pa rapò avèk peyi kote li ap viv la. Gran P posede yon bèl kay, li posede lajan, li posede machin, e l konn kondi tou, ok, men li konn kondi machin. Se ke nou kapab di w ke vi an li menm pa gade moun sou aparans, paske vi an ou pa janm konn kòman vi an ap ye pou moun nan. Nou kwè ke Gran P fè yon gran siksè atravè rèv ke l te genyen e l jwenn anpil moun sipòte li e pa rapò avèk jan ke li fè travay li a. Ou te sou chanèl pa w la ki se TG Prodz. N ap mande w ke w kapab abòne avèk chanèl la. Pa bliye kite yon kòmantè pou nou. Si w te renmen videyo an, di nou sa nan kòmantè a. E si w pa t konn yon pakèt bagay de Gran P, jodi a ou konn yon pakèt bagay de Gran P. Nou rete la ansanm avèk ou, n ap rekwaze ankò nan yon lòt videyo trè byento. Tchaw!